Hey les filles, kijan nou ye? Kijan nou ye? Sa k ap fèt? Jodi a se jou tretman li ye. Se yon kesyon de tretman nan cheve. Nou konnen l deja. Depi nou wè m parèt ake tèt la. Depi nou wè ti boutèy sa, konnen nou nan jou tretman. M pral grese yo la paske demen si Dye ve m pral lave. M pral lave yo, se kòmsi m bay tretman 2 fwa pa semèn. Epi m lave, paske m lave yo chak semèn, 2 fwa nan semèn nan, m lave yo, 2 fwa pa semèn, m lave toujou, ensi de swit. Ah, wi, gon lòt bagay m te pral di, wi. Wi, tankou lè m, lavèy ke m la, anvan m lave yo a, lè m bay tretman an, li tou sèvi yon beny dwil. Ok, tou sèvi yon beny dwil. Paske lè m fin mete tretman ladan yo la, paske m se moun pafwa, alò pandan l fè cho konsa, m pa mare tèt mwen non, men m konn renmen mare tèt la. E tretman byen antre nan cuir chevelu la, li vin fè la byen penetre nan po tèt la. Lè w lave li, li byen fè efè. E lè m fin lave l toujou, erezman se pa, li pa gen move odè, li pa bay move odè non. M te panse odè jiwòf la t ap fò, fò, fò. Kòmsi rete nan tèt mwen fò pou m pa rete ansanm avèk li. Bon, menm si m mete l, m pa lave l, odè a pa rete. Li fè, m fè l, e sa, se sa k ka pèmèt mwen kapab fè l 2 fwa pa semèn, paske sinon m pa t ap ka sòti avèk tèt la. Men yo pa, li pa rete, m pa konnen si se efè lwil la. Bon, ki efè lwil la? Okontrè, odè jiwòf la ta sipoze pi fò, paske odè jiwòf la fò. Men, m wè l pa rete nan cheve a, m pa konnen. Nan toulèka, m pa konnen. Li pa santi fò. Epi, anplis de sa ankò, krèm ke m mete nan cheve a lè m ap penyen, tankou lè m ap fè chwa konsa, krèm m itilize a, kòm li santi bon tou. Alò, li pa santi bon non, m pa ka itilize pwodui ki twò santi bon. Li gen yon bon odè. Yon odè trè agreyab. Li vin fè la, m pa konnen si tou se sa pèmèt ke odè a pa sòti. Men, m pa bezwen konnen. Si yon moun vin kole, vin kole figi w nan tèt mwen, sa se pwoblèm pa w, paske m pa t rele w, m pa rele w. Yon moun vin kole tou non nan tèt mwen, sa se pwoblèm pa w, m pa rele moun vin mete nan tèt mwen. Aye mwen menm se tretman m ap bay. Se tretman m ap fè. Eyy. Vin fè la, sa vle di m pa t ap ka tann se chak semèn, chak semèn lè m pral, anvan m lave cheve a pou m bay tretman an. Okontrè menm, si m te ka ba yo l 3 fwa pa semèn, m t ap pi kontan toujou. Men, kòm, 2 fwa, li bon. Li bon. 2 fwa pa semèn nan, li bon. Èske se 2 fwa pa semèn? Paske men ki jan m fè l. Lè m fin lave cheve a, M ba l yon tretman, apre, m lage nan, m pase nan rasin nan. Epi m penyen. Nan mitan semèn nan, m fè. Anvan m lave l, m fè. E 3, èske se 3 l ye? Di m non. 3 l ye? M pa konnen non. 3 ou 2? Se konsa. Ban m kòmanse. M gon vye chou nan tèt la. M lage vye chou. Sa se pwent depi lè m te montre nou an. M sèlman soufle jèl nan pwent yo. Pou m te ka fè chou pandan semèn nan. M pa t met jèl nan tout anndan kò cheve. Oh, yo gwote m. Èske se kon di pawòl moun yo, èske se pouse y ap pouse vre? Yo, tèt mwen grate m. Yo tande m ap grate konsa m pa t pou rele anmwe. M ba wòch la. Zanmi! M bouke ak grate tèt sa k vire tounen m gon tèt grate menm si m sou moun tèt ap grate m. Zanmi papa. Sekou. Mezanmi, lakay yo konn di lè tèt la ap grate w, se pouse cheve ap pouse. Èske se pouse cheve ap pouse vre? Èske se pouse y ap pouse yo vre mezanmi? Se mwen k konn sa m ap pase avèk dosye tèt grate sa. Tèt chaje. Ebyen timoun, ban m kòmanse. Pase m pa nan videyo long nan non, men depi m wè ti boutèy sa se oliv plis jiwòf. M pa pran m avèk peny nan non, m pran, m pa pran. Li nwizib lè w pral dòmi avèk grès la nan tèt ou a wi. Li sal sak zòrye anpil men erezman m pa ba moun lave pou mwen, mwen k lave afè m. Ki vin fè la. E sa k bèl lè w granmoun nan. E sa k bon nan granmoun nan. Lè w granmoun, moun pa poze w kesyon. Wi, lè w tande m kouche, menm si m gon bagay nan tèt la, m gon filè m konn mete, men m oblije ouvri yon lòt sèvyèt ki pa twò itil sou zòrye a pou kapab absòbe lwil la, paske sinon lè w leve w ap jwenn ou ka gen bèl tèt oreyo, se gade w gade w wè l benyen avèk grès ki oblije w depandaman ou pa pafwa li pa menm fè tan w ta dezire si w te mete l pou 2 oubyen pou 3 jou l pa ka fè l paske li gentan gen twòp grès ladan li. Li yon ti jan nwizib men m pa may. M pa nou. Solisyon m ap chèche kon di bicha. Ala ti boutèy bon papa. Men li fèmen, li fèmen pou kont li. Li lwil la k ap koule sou ponyèt mwen, li fèmen pou kont li. Pandan m ap fè djòlè pou li wi. Li manke fè m wont. Pandan m ap fè djòlè pou li, Elezanbyans fè m wont. Sa a twòp tonbe. Li ban nan rad. Ban nou kounye a, ban m pran papa koze a, nou mete pou bò tèt la. Mèt koze a. Jodi a, m oblije mete an dènye pase lè konsa l koule nan frontenn mwen. E m kapab gentan byen jere. Ok. M fini. Wè, bò tèt la byen gra. En lwil la gentan ap koule. Sa k pa bon. Kounye a m pral bay masaj. Li gentan ap koule tout bò isi. Kounye a m pral bay masaj. Nou konnen masaj la, li trè trè enpòtan pou ede cheve a pouse. Mwen se pa, tande m byen timoun, e pa paske m pa bezwen cheve, e pa cheve m di m pa bezwen non. Men bi prensipal sa m bezwen men se la l ye. De kwen sila yo, mwen bezwen ki pouse. Sèl bagay m wè l fè ke y ap fè ti pouse yo. Ok. Sa te an dezòd nèt, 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 nèt. De kwen isit sa yo, wè la. Te an dezòd nèt. Kounye a, ban m al masaye. Premyeman, m ap pran pati prensipal, kote prensipal ke m bezwen. Tout sa w bezwen, w oblije redi pou li. Tout sa w bezwen, w oblije travay pou li. Tout sa w bezwen, w oblije pran pasyans. Timoun, se nan lari m ye, m poko antre lakay mwen non, kisa m fè? M mache avèk afè m. John ap sot lekòl a 4 è. Kounye a, men 4 è lè lekòl la tèmine a, bis la pran ti tan anvan l pote l, paske w konnen se plizyè timoun l ap mete chak nan lakay pa yo. Ki vin fè la menm, letan pou l pote John, ti tan ke m ap tann John nan mwen menm, m di bon, ban m pwofite fè sa nan ti tan. Sa vle di m p ap pèdi tan nèt. Konprann? M pwofite bouche tan lib sa avèk yon bagay kanmenm. Tan ke m te pral pran lè se lakay lè m rantre pou m fè l. M tou fè l deyò. Se sa k gen la a wi. Anyen pa pèdi. Kounye a la menm tan espere. Òganize yon bagay ladan l. Ok, ok, se fini. M fini. Se sa sèlman. Demen si Dye vle mwen m pral lave yo. Pou yon lòt sesyon ankò. Grate, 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 grate. Pito e te pouse yo t ap pouse vrèman. Jan yo grate. Grate, grate. Èske se vre medam? Èske y ap pouse vre? Sèl bagay m pa demele. M pa demele. Yo prèske gen yon semèn la san demele. Yo gen mwen sou 6 jou, se sa? Wi. Non, 5 jou. Depi ke m te fè chou a. 5 jou aprè videyo ke m te lage lè m te fin lave cheve m te fè chou a. M pa demele. Yo pral demele sèlman demen se va. M konnen si ke m pran cheve sa, m ta di m ap demele la, se cheve m pral kase. Paske nou konnen apre yon nonb de tan cheve a fè lage, fò w al mete pwodui ladan li pou lache cheve a. Men li grès la koule tout isit mwen la mezanmi. Pou al relache cheve a, pou al idrate cheve a anvan ke w al foure peny. Bon, sa vle di menm cheve a, ou sipoze pran swen cheve a pou pa devore cheve a aprè pou di w wi cheve w ap pede kase. Paske cheve sa w ap gade la, li mande w anpil swen pou rale li, pou pa brize l. Ok? Sa vle di m ap demele l sèlman demen si Dye ve. Se pa paske l pa t, wè, men. Ti grenn ka demele, men tout non. Wè li. La yo pa kout menm. Men, men. Lè m fon de dwèt, menm si cheve a la pa te dwen cheve a e kase li ye. Gade longè très la pou mwen. John, li fè cho. Retire bagay sa sou. Paske l t ap fè lapli. Ban m kanpe videyo a, ok. Bonswa, manmi. Bonswa. Tudo bem? Ok, ban m kanpe videyo a. Mezanmi moun yo, se te yon reyèl plezi. Bye bye. A la prochèn, n ap tounen. Ok, medam, m la toujou, m poko ale. M te ouvri bay John antre. E wi, sou eksplikasyon m t ap bay. Cheve natirèl la, li frajil tou. Se pa sèl cheve pèmanan. Kisa l ye? Si m gen cheve sa k fè yon semèn an yon di lage. Kounye a m nèk pran, m di kon m pral pran peny, m pral fòse demele yo. Nou imajine konbyen cheve k pral kase? Alò m oblije tann, mwen lave cheve a, m fini byen lave l, m pase, m fin ba l tretman aprè. Alò lè m di tretman, m fin lave l avèk tout sa m dwe lave l, ok? Epi, aprè, gen yon krèm ke mwen genyen, ke m penyen ansanm avèk li. Poukisa l la? Krèm sa la pou ede w demele cheve a. Depi w mete l nan cheve a, ou wè l gen tandans tout pwent ki te woule yo, l ap ede w demele cheve a, k ap vin pèmèt w ap demele l avèk fasilite. Men sinon, se pandan ke m ap lave l la, pandan m fin ba l rens, sa ke yo rele isi, yo rele l kondisyonadòl, oubyen m pa konn kòman yo di li an angle, paske m pa pale angle. M fin ba l kondisyonadòl la, m ta kapab di rens Ayiti. Nan rens lan m t ap demele l. Men kòm m pa presize demele l nan rens lan, m ap fin retire rens lan, m retire eksè dlo ladan l, epi m pase krèm sa a ki la pou sa, epi m demele l. Se sa. Men, sèt istwa de pran cheve a, piske w ap di, ou di nan tèt ou cheve sa se yon fè li ye, ou ka demele l jan w vle, bagay la pa konsa. Li gen règ li, Chak règ gen eksepsyon. Anpil fwa nou koz cheve a, nou brize cheve a, dizon ke se yon cheve di li ye, nou ka fè sa n vle ansanm avèk li. Se pa vre, tande. Cheve sa mande anpil swen tou, menm jan avèk tout lòt cheve. Dakò medam, ban m fè chou a, ban m reranmase chou a jan l te ye pou m kapab kanpe videyo a, paske m pa vle ba nou videyo long. Nou wè sa m fè? M konnen pwent yo pa ka demele, m pa ale nan pwent menm. M pa al nan pwent menm. Gade lwil la. Ok, bye bye. À la prochaine. E à la prochaine nan kèlke jou ki pa twò long. Demen si Dye vle, m pral lave cheve a. Nou gen dwa wè m demen si Dye vle toujou pou yon lòt sesyon tretman alyas koukouwouj dèyè tèt bòl. Ok? Bizou. Mwen renmen nou. Mèsi paske ou pral pran tan w pou asiste ti videyo sa ansanm avèk mwen. E swiv evolisyon nan sa k gen a wè avèk bò tèt bòl ke mwen ap kouri dèyè. Dakò medam? Bye bye, se te yon reyèl plezi. À la prochaine si Bondye vle. Mwa!